can serve a great God. There is no other God besides you, Jesus. There is no other God besides you. There is no one else besides you. The supreme God, the one and only God, the perfect one, oh Lord God, where there is no flaws in you, Lord Jesus. Father, we worship you. We worship you this morning. Adore Seyè la avè m maten an. We worship you this morning, Lord God. In our situations, God, church bows down before you, Lord God, and we worship you. We worship you. We thank you for your goodness. We thank you, Lord God, for your love. We thank you, oh God, for your mercies. We thank you, Lord God, for your grace. We thank you, Lord God, because you are true. My God, thank you, Lord. Thank you, Lord God. Seigneur, men nou reyini nan prezans ou maten an, Seigneur. Gen anpil nan nou, Seigneur, Papa, ki gen detrès, Seigneur éternel. Ou bay lapè, Seigneur. Lapè ou sipase tout entèlijans, Seigneur, Papa. Maten an, Seigneur éternel, ke pè ou kapab repoze. Ke pè ou, Seigneur éternel, kapab repoze sou chacun de nous maten an, Seigneur. Nenpòt pwoblèm, Seigneur éternel, li te kapab pwoblèm familyal, ou, Seigneur éternel, you are in complete control over this problem, Lord God. It could be a financial situation, oh God. Ou gen, Seigneur, kontwòl tout bagay, Seigneur. Li kapab, Seigneur éternel, yon pwoblèm, Seigneur, de direksyon, Seigneur. Ou konn bay direksyon, Seigneur. Pawòl ou di, Seigneur éternel, menm nan mitan lanmè, Seigneur, ou fè wout pou nou, Jésus. Menm lè, Seigneur, sitiyasyon te kapab fon, Seigneur éternel, devan nou. Menm lè, Seigneur, nou te kapab santi, Seigneur, se koule n ap koule ladan, Jésus. Men, Seigneur, ou fè l son wout. Ou trase yon wout, Seigneur, nan mitan dlo yo. Nan ki dlo, Seigneur, Papa, pitit ou yo ye, Seigneur? Kote ke yo depann de ou menm maten an. Kote ke yo konnen, Seigneur, ou se sèl solisyon an. Ou se sèl, Seigneur, délivrans lan, Seigneur éternel. Ou se sèl konsolatè lan, Seigneur. My God, maten an, Seigneur éternel. Nan sezon desanm sa, Seigneur, gen anpil moun, Seigneur, yo nan detrès. Gen anpil moun, Seigneur éternel, ènmi an te pran yon moun nan lavi yo. Ènmi an, Seigneur éternel, te fè yo kriye. E y ap pase moman desanm sa, Seigneur Papa, dekonekte avè w, Jésus. Yo sonje sitiyasyon an. Maten an, Seigneur, n ap mande w, Seigneur, pou raple yo, Seigneur, de kiyès ou ye. Pou raple yo, Seigneur, ke w chita sou twòn ou. Pou raple yo, Seigneur, ke w gen kontwòl. Ou gen kontwòl tout bagay, Seigneur, Papa éternel. Papa, tout tan, Seigneur, dezi nou, tout dezi nou, se pou nou fè w plezi. Tout dezi nou, Jésus, nou depann de ou menm, Seigneur, Papa. Pa gen anyen lòt bagay ki fòs nou. Pa gen anyen lòt bagay, Seigneur éternel, ke nou, Seigneur, pran, Seigneur éternel, an konsiderasyon ke ou menm. Paske ou se priyorite lavi nou nan Bethléem. Maten an, Seigneur éternel, chak moun nan men w, Jésus. Chak moun, Seigneur, avèk yon sitiyasyon, yo nan men w, Jésus. Chak moun, Seigneur éternel, avèk yon ka presye, yo nan men w, Seigneur éternel. My God, li te kapab yon maladi. Se ou menm, Seigneur, ki geri nou. Se ou menm, Seigneur éternel. My God, ke san w, Seigneur, Papa, li te devèse pou nou, Jésus. Pawòl ou di ke par tes meurtrissures, nous sommes guéris, Seigneur. Nou dakò, Seigneur éternel. Nou dakò kapab manifeste nan kò nou. Nou dakò, Seigneur éternel, my God, ke maladi pa kapab gen kontwòl sou lavi nou, Jésus. Maten an, Seigneur, ke tout maladi, Seigneur, Papa, ke avèk fanmi yo, Seigneur, ap fè fas avèk yo, Seigneur. Nou kòmande ke maladi sa yo vole ale dans le précieux nom de Jésus. Seigneur, guérison, guérison, Seigneur, pou chak. Nou priye.